m ap pale. Di m sa, di m, ok, gwosè bagay sa k devan m, èske l reyèl? Poukisa m pa ka touche l? Non, paske m pa gen bagay piyay, ou konprann? Ou pa gen bagay piyay. Ou pa konnen fanm konn vyole gason tou? Sa poko janm rive non. Ban m fon ti chita sou, sa pa, oh. Non, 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 non. Ou pa konprann poukisa w ap di tout moun sa, ou pa wè? Men non, bon m wè, men antouka. Hello guys, nou pral pran yon ti fanm nan yon prank la kounya la paske m konnen sa yo renmen, m pral mete gwo pepino m sa anndan pantalon m, kounya m pral pran yon direksyon pou m wè kouman m pral reyaji, pou m wè ki reyaksyon manmzèl, e sa m pral fè la. Nou swiv pou wè, talè nou pral montre w kisa k pral pase. No, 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 no. Pèp ayisyen nou pral kriye. Anfòm wi, ou menm? Anfòm wi. Ey, tande non. On direksyon m t ap mande w la, e m pa konnen si w konnen. M bezwen achte yon bagay lòt bò a la, yo ban m pwodui kote m al achte men m pa konn kòman kote a rele. E vre? Kisa w pral achte la? Yo di m al achte yon konprime pou m bwè paske m pa santi m byen. Ah, ou pa santi w byen? Non. Waw. Men, tèt mwen k ap fè m mal, m pa konnen. Bon, gen yon famasi tou pre a la, men l gwo anpil, m pa konnen si w pral ladan l, men li vrèman gwo. Famasi a gwo anpil? Wi. Tounen nan kòk ou tande. Yo vann tout bagay ladan l? Wi, yo vann tout bagay. An pasan, sa, yon esplikasyon m te vle mande w, m pa konnen si m ka poze w li. Sa m wè devan m nan la a, li reyèl? Famasi a? Wè, wè, wè. Wi, famasi an. Bon, m pa konnen, se ou ki di m pa se yon famasi fò reyèl. Non, m ap pale de famasi ki pi pre m nan. Yon famasi ki pre w la? Wè. Ki kote li ye? Famasi sa m ap pale a. Sa m wè ki kwochi nan pantalon an, èske se li reyèl oubyen se yon fo? M pa wè, kisa? Sa m ap gade la, mesye, si w konnen l sa li ye. Kisa ki reyèl la? Sa m ap gade devan m nan. M pa wè, m pa wè. M ka manyen? Kisa? Sa k gwo devan m nan konsa, kisa l ye? Ah! Non, pa anyen non. Oh, li reyèl tout bon? Oh, m pa konnen tout sa m gen tout se reyèl. Sa m ap gade la a. Tounen nan kòk ou tande. Oh, mesye, ou wè de kisa m ap pale? Di m sa, di m nan, ok, gwosè bagay sa k devan m, èske l reyèl, èske li tout bon? Wi, bon, se afè m, ou konprann? Se afè w. Tounen nan kòk ou tande. Ebyen, vin fon ti chita non, sa k pase? Ou Non, paske tèt m ap fè m mal anpil, paske tèt m ap fè m mal, fò m al achte konprime a pou m bwè, paske m pa santi m byen. Ou pa ta renmen pase tè, ou pa ta renmen m pase tè pou fè mal la pou ou? Bon, m pa konnen si w ka fè l, paske tèt m ap fè m mal anpil. Èske m ka manyen yon ti kras? E kisa, tèt fè mal la? Wi, tèt fè mal la. Bon, tèt mwen la. Bon, men vini non, vini, ou pa ka twò lwen m konsa. Non, men kisa? Sa, èske l reyèl? Èske m ka manyen? Mwen, pa mwen. Epi pou ki gwosè bagay sa devan, èske l travay byen, èske l enjoy, èske l ka ban m plezi m ap chèche a? Ah, w ap chèche yon plezi kanmenm? Wi, m ap chèche yon plezi. Bon, pa di m sa. M pa t ka di w sa, men m t ap chèche yon plezi nòmal, paske m pa vle pran plezi pou detann, yon ti bagay tou piti. M jis bezwen yon plezi ki ka fè m pran plezi m, ki ka mete m enjoy mwen. Kòm ou di m ka manyen, m ap manyen l. Oh, wow. Wè, wè, wè. E si w panse l ka travay byen, m ta renmen konnen, gade yon tèt. Oh, Jezi. Wi, jan m ap gade l la, li reyèl. Poukisa m pa ka touche l? Non, paske m pa gen bagay piyay, ou konprann? Ou pa gen bagay piyay. E vre? Sa Sa k ap pase w? Mawozo ye oubyen djeskèm ou ye? Oubyen ou yon fanm konsa ap w ap rale kò w w ap fè? E paske l gwo m ta renmen konn pèz li. Ou ta renmen konn pèz li? Wi, m ta renmen konn sa l peze. Sa w di m la? Bon antouka, ou pa konnen fanm konn vyole gason. Ban m chita sou, ban m fouti chita sou. Sa pa, oh. Non, non, non. Ou pa konprann poukisa w fè konsa, ou pa wè? Men non, bon m wè, men antouka, sa poko janm rive, poko janm vyole m. Sa w di m la? Yo poko janm vyole w? Ah, men w ap konn doulè vyole pa vyole. Mwen m son moun k ap vyole sou avèk legalizasyon. Sa w di m la? Non, tout moun non, pa gen tout moun ki konnen. Tout moun pa konnen. Ebyen cheri, relax kò w non. Relax ou, ou son pakè, ou ka relax ou. Relax ou, ban m fè ti chita sou ou. Non, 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 non. Bon cheri, la son moun repiblik kote ki gen anpil moun. Sa w panse si nou te ale bò lakay cheri? Mwen son nèg marye, m gen madanm wi. Epi? Wi, mwen gen madanm. Men se pa madanm ou m ap chèche non, se sa w ap mache avè l nan lari an m ap chèche. Mwen menm m p ap chèche madanm ou, sa m gen a vwè a madanm ou? M jis bezwen pase yon ti moman avè w paske m wè w gen yon bèl kannbèl anndevan an la. Jis m te vle eseye l, men se pa de madanm ou w ap pale m la. Sa madanm ou pral vin chèche la kote nou ye la? Tounen nan kò w pou tande. Ou si ke w vle eseye l? Yeah, m vle eseye l. W ap ban m eseye l? Ah? M pa tèlman fasil konsa. M pa renmen ap fè mache nan baz pou m fè jwenn yon kouche. M pa vle di m pa vle sa. Ah, apa de sa ou k ap pale, m jis bezwen jis eseye l depi l bon. Ok, èske ou pa fi ki renmen mache pale nan baz li konsa depi w kouche yon nèg, kouche nèg la, w ap mache bay nèg la fasil. Non, non. Bay son nèg ki fasil, nèg son nèg ki pa konn di non. Mwen m konn di non. Non, m pa moun pou sa, ou konn di, konn di non. Bon, ou ka tiye moun, li konn di non. Ya, e son w ap plede bouche bagay la konsa, kite l pou mwen, dayè, menm li menm ki mete m, mwen menm e pa ou menm ki enterese m. Ah bon? Se pa ou menm ki enterese m, se pa madanm ou ki enterese m, sèlman vle eseye sa pou mwen, m anvi try li pou mwen. Alò, se sa ki enterese w? Sèl sa ki enterese m. Ou pa enterese m, madanm ou pa enterese m, vi prive w pa enterese m, m jis anvi eseye sa. Sa se yon enterese m, m al eseye. Men apre ou pral nan baz, ou pral di ou te kouche m. Gen moun k ap konnen sa. Paske m pa. Sa son bagay wè mwen menm avè w, sa son bagay ki ap too close. Sa son bagay m pa tèlman renmen. Lè yon fanm kouche m, pou fanm nan mache pale tout moun de ou li te kouche m, bagay yo pral konnen son nèg fasil. Le plus souvent, gason pa renmen lè yo mache pale a, se ke yo pa bay bon sèvis, yo pa bay randman sou kabann. Wè jan w wè m ye la, wè jan w wè m ye la, jan w wè m chita la, jodi a mwen menm m ta renmen enjoy sa. E m pa konn kijan, kit ou vle, kit ou pa vle, m ap enjoy li kanmenm paske m Non, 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 cheri, nou pale twòp la, m al vini pou al fè yon seri ban m goute kannbèl ansanm. Ah non, cheri, stop. Pa di m, pa di m w ap fè. Oh, on fanm ap mande w pou al. M twouve sa biza. Non, sa pa biza. Ann ale. Ann ale cheri. Paske defwa la m pa ka fè anyen. Oh. Jan nou konn ap fè rasis avè bagay pa nou, nou ka fè moun nou fou. Non, pa. Ann ale cheri. Sa l gen la? Nou konn ap fè rasis. Non, men y ap fè rasis avè bagay pa nou. Lè moun ap mande nou, n ap fè rasis, kounye a pa nan nou, pa nan nou ki ta vin nan vil. Pèlè ou pa konn mande m, se mwen menm ki mande w. Ann al enjoy nou cheri. Ann al non. Gade bwa nèg la gen. Konbyen fi sa l touye m pou granmesi? Konbyen fi sa l touye m pou granmesi move pou granmesi? Tèlman vye se bwa bouche ann ale tande nou fè twòp tan la oh. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.